k ap gade mwen nan moman an. Jodi a se jedi 13 avril 2023, se bilten an ki frape pòt ou. Men mikwo a, Gazzy Emmanuel. Lapolis anonse yo mete anba kòd madi 11 avril 2023 a, Prévort Mozart, ki se chofè epi bwa dwat ansyen senatè John Joël Joseph. Mouche sila jwenn arestasyon li nan kad ankèt k ap mennen sou lanmò ansyen prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. Bandi Gran Grif yo mete dife nan komisarya polisye Ti Rivyè nan Latibonit lan, lannuit madi 11 avril 2023. Avan boule li, yo kase e pran tout sa ki te anndan li, selon enfo bandi yo ale ak yon machin polis ki te nan espas la. Aprè bandi yo fin anvayi zòn Onavil jounen vandredi 7 avril 2023 a, plis pase 80 anplwaye ona se nan machin yo ap dòmi nan kèk biwo ona, tankou Dèlma 17 ak Chada. Anplwaye sa yo mande gouvènman defakto a ak direktris jeneral ona a, Madam Marguerite Berthe Marescot pou pote yo sekou. Kòdonatè rejyonal Wès 3 MTV Haïti a, Duranbois Dufranc pote sipò li bay moun Granbwa Kòniyon yo jounin 11 avril 2023. Li bay majistra komin nan, Maxo Ambroise, patisipasyon li pou kapab repare yon pwi pou moun yo ka jwenn dlo pou yo sèvi. Plizyè pè anndan legliz episkopal Dayiti mande dirijan legliz sila yo pou yo sispann kache, men pito pou vin ba yo esplikasyon ak nasyon an sou dosye zam manke legliz la gen men li tranpe ladan. Selon sa pè yo fè konnen, depi ou nan kache, se ke ou pa klè. Byen bonè maten mèkredi 12 avril 2023 a, bandi ak gwo zam fann fwa debake devan enstitisyon Sent Wòz de Lima, ki chita kò li sou lali a, yo kidnape yon mesye, selon enfo nou rive jwenn. Aksyon sa te mete gwo mache prese sou lali a, tout lekòl nan zòn nan te oblije fèmen pòt yo. Paran ak elèv t ap kouri nan tout sans. Plizyè sendikalis nan lakou peyi Dayiti denonse ratman gaz lan ki genyen nan peyi a. Selon sa sendikalis sa yo fè konnen, se yon plan gouvènman defakto a pou moute gaz la pou yon twazyèm fwa. Bandi kidnape PDG televizyon Canal Bleu a, Robert Denis, 11 avril 2023 nan zòn Wout Frè. Selon enfo nou rive jwenn. Se la mwen mete yon bout nan bilten an pou jounen an. N ap di w tou, pa bliye al abòne ak nou sou Facebook, Twitter, YouTube. Si w ta vle antre an kontak ak nou, tape 36 23 44 04. Nou se Echo Jounal.